Wi, se sa, m wè wout la bloke nèt. Kòman w fè deja? Di misye n ap vin a imaj pou l play, tande. Men misye gen kèk imaj la pou asoswa la. Wi, se sa, m wè wout la bloke nèt. Kòman w fè deja? Nou koupe dirèk la, n vin nan lari a. Ay Zenith non? Pasifik. Gen twa ki moute Bwa Wouj. Mesye, gen twa ki moute Bwa Wouj. Gen twa ki moute. Dwa ki mete w anndan. Sekirite. Dwa ki mete w. Gaz, gaz. Gaz. Kote la ye? Kote la ye? Anndan. Sa pi rèd kon gaz, wi. Sa pi rèd kon gaz. Li antre nan nen nou. Ah, nèg yo la boule koup la moun. Kòman nèg yo boule? Sa m pa konprann jounen jodi a, nèg yo tèlman santi yo pa dwat, yo tèlman santi yo se anako popilis, yo pa respekte vwa pèp la, ki se vwa Bondye, pou yon ekip nèg ki gen 5, pou ki pran, ki se 5 pousan nèg ki pran richès 95 pousan moun k ap viv nan yon peyi. Kòman w konprann sa? Yon pakèt ti klik vòlè ki pa respekte vwa pèp la ki se vwa de Dye, k ap fè bagay an klandestin pou yo detwi pèp la. Kòman sa pasifik? Sa w di k ap fèt an klandestin? Pasifik, m grangou m ap pran gaz. Sa m di k ap fèt an klandestin nan, pa ka yon seyans ki pou te fèt nan yon palman ki abreje, ki pou siyen bon lwa, pou yon pakèt malfra, yon pakèt vòlè, swadizan ke, yon pakèt vwayou, swadizan ke, ki vle pran yon nèg ki gen dosye kabrit, ki pa gen dechaj, pou yo mete nan yon chanm kòm premye minis, pou yo ba yon peyi ki deja gen anpil pwoblèm. Peyi Dayiti pa gen pwoblèm premye minis. Peyi Dayiti gen twòp pwoblèm pou n ap asimile l avèk yon pwoblèm premye minis. E Jovenel ki pa bon. E pou tout eta majò peyi an met ansanm, epi pou n voye Jovenel ale paske Jovenel pa gen kapasite pou jere tèt peyi a. Jovenel se yon tyoul, Jovenel se yon nèg ki pa respekte vwa majorite a. Jovenel se yon anakopopilis, Jovenel se yon ti pèp, Jovenel pa bon. Jovenel nou pa bezwen Jovenel. Kòman ou ka konprann pasifik? On peyi 5% moun ap pran richès 95% moun k ap viv nan yon peyi. Ki bagay sa? Ki dezòd sa? Jenès sa pa bezwen al lekòl ankò. Sa se yon peyi ki fini. Nèg yo ap veye pou yo fè yon seyans an klandestin an katimini. Se paske yo pa dwat, se yon pakèt vòlè yo ye. E n ap remèsye tout sa ki kanpe a pèp la tankou. Non pa m, m ap salye laprès, non pa m se Samedi Johnson, manm òganizasyon sosyo-politik Viv Ayiti. Jodi a la, nou nan lari a la. Se pou n mande, premyeman, demisyon Jovenel mantè. Paske Jovenel Moïse pa gen lejitimite pou l rete anndan peyi a la. Nou, dezyèmman, n ap di vòlè, swadizan m tande se senatè kowonpi yo, senatè ki gen 100 milyon dola US nan men yo, sa vle di pou yo vote, pou yo ratifye Jean Michel Lapin kòm yon vòlè, kòm premye minis anndan peyi a. Wi, eskiz mwa. Jean Michel William anndan yon tèt peyi tankou Ayiti. Nou menm pèp ayisyen, nou menm pèp demokratik la, nou menm òganizasyon sosyo-politik Viv Ayiti, nou di non, nou p ap pran sa nan men Jovenel Moïse. Yon sèl bagay li gen pou l fè anndan peyi a, se remèt kle a pou l demisyone epi pou l al reponn kesyon devan lajistis peyi Dayiti. Kòman ou pral fè konprann? Non Jovenel site 69 fwa nan dènye rapò Kou dè Kont fè soti, alòske w tande voryen an di li pral dèyè l'OEA, alòske l'OEA pa enstitisyon peyi Dayiti. L'OEA se l'Organisation des États Américains. Daprè la konstitisyon, depi Kou dè Kont soti yon rapò ki pa favorab, ou sipoze al nan kou de kasasyon, epi ou wè voryen an, tchoul la, enkapab la, di li pral nan kou, li pral dèyè l'OEA. Jounen jodi a, enstitisyon fè li pa ka deplase konsa. Li pa ka deplase konsa. Ebyen, jounen jodi a, nou mete mèt Karibe a, se vòlè, se gang, se chimè, se kriminèl ki ofisyalis. Rele Rony. Ann al gade kote nou wè ba yo. Ou pa di ou te bay imaj lan, li bay imaj yè a. Ou pa t bay slide lan? M voye w slide, entènèt la bloke wi papa, entènèt la twò rad. Li kanpe nan wout. Kanpe nan wout. Ann al, ann al, ann al. Ann tounen. Wout la. Mesye m pa dakò non mesye m pa dakò m pa dakò m pa dakò m pa vòlè nan vin vin filme mesye e vòlè m ye. M t al gade kay la pou mwen fè l. Lè m rive, madanm nan gen 4. Eddy Jackson Alexis, e tout moun wè kijan seyans lan pase e maten an. Pou kounya, kabinè ministeryèl Fritz William Michel, ki kote yo ye, kisa k ap fèt? Bon, e kòm sa te ye depi maten, nou ansanm. On attend le signal du Sénat de la République ki te envite nou. E kòm li de koutim ke seyans yo lè ap fèt, swa ke se swa nan chanm depite oubyen nan sena, yo pa respekte lè yo. Se vre nou te wè seyans lan te fikse pou 8 è di maten, men se pa yon fè inedi. Yo konn fikse l pou 9 è, li fèt a 4 è, li fèt a 5 è, li fèt a 6 è. Donk nou menm, o nivo di gouvèneman, que ce soit le Premier ministre, les ministres et les secrétaires d'État, on est ensemble jusqu'à présent, on attend le signal du Sénat de la République. E nou konnen ke prezidan li menm li genyen pou l te al patisipe nan Asanble Jeneral Loni, èske vwayaj la li toujou mentni? Nou gen kominikasyon avèk le service de communication et du protocole, les services de communication et du protocole de la présidence ki di nou ke prezidan an nòmalman li ta dwe pati demen. Delegasyon prezidansyèl la, jan n te tande minis Bocchit ap presize l la, genyen moun ki rive deja Ozetazini, notamman minis Bocchit, ki al prepare des rencontres bilatérales et des multilatérales avec les bailleurs de fonds, avec d'autres présidents, d'autres républiques et d'autres chefs de gouvernement ou chefs de mission. Ebyen, jiska prezan, nan moman m ap pale a la, nou pa okouran si gen chanjman nan ajanda prezidan repiblik la. Gen enfòmasyon ki ta rive fè kwè yo ka enstale Fritz William Michel e san seyans lan pa fèt o nivo Sena. Quand vous dites yo, kesyon enstalasyon an, li, m ka di se yon chema vètikal. Cela dit que le président de la République, généralement, je parle de généralement, antann li avèk le Premier ministre, epi yo envite les ministres, les secrétaires d'État et lòt pwòch minis, donk lòt pwòch manm gouvèneman an vini nan aktivite sa oubyen nan seremoni sa ki jeneralman dewoule o Palè Nasyonal. Jiska prezan, liy vètikal sa, li poko aktive an notre connaissance au niveau du gouvernement. Si seyans lan pa ta fèt jodi a, èske gen chans pou prezidan an pati kanmenm pou l al New York? M pa konnen poukisa youn depann de lòt. M konnen prezidan se egzekitif e parleman, donk sena a se lejislatif, yo chak ap aji nan limit konstitisyon an ba yo. Bon, nan lopinyon yo di m se yon kesyon de pèsepsyon pa rapò a sa k ap fèt aktyèlman la pandan semèn nan nan Nasyonzini. M vrèman pa wè poukisa yo konekte youn avèk lòt. Jan w pale la, se kòmsi montre seyans pou ratifye premye minis lan toujou an kou, pwosesis lan pou jodi an. Nou tande sa k pase, e moun antre nan parleman an, yo vide matyè fekal, gen echanj ant prezidan sena e moun ki te nan, ki petèt te akonpanye senatè nan sena. Nou tande gen moun ki t ap pale avèk senatè de la repiblik, nou tande gen bal ki pati. Donk, tout enfòmasyon yo vin jwenn nou menm jan avèk tout lòt manm, avèk tout rès moun nan peyi a. Nou tande, m ka di, sena antanke espas e sou bisantenè la, li enpratikab, donk li difisil pou seyans ta fèt ladan l, men nou menm ki nan yon dinamik de harmonisation des pouvoirs entre le législatif et l'exécutif, n ap ret tann prezidan sena a di nou, swivan sa k pase lakay li, li enposib pou l resevwa nou a se moman pou premye minis lan mande manm gouvèneman an dispanse nou. Nou optimis, nou optimis sou seyans la. Bon, gad, sou kesyon lòt andwa ou pa, An nou pi serye. An ka de non tenue de la séance, kisa k ap fèt, mesye Alexis? Talè. Ban m reponn youn apre lòt. Minis ou an ka de yon lòt andwa pou seyans sa ta fèt jodi an? Non, e pa manm nan gouvènman k ap fikse kote seyans lan ap fèt. Wi, paske nou wè. E ankò yon fwa, ankò yon fwa, ankò yon fwa, se pa le premye minis, se pa le prezidan de la repiblik, se ne sont pas les ministres k ap fikse kote pou seyans lan fèt. Se senatè yo k ap fikse kote pou seyans lan fèt. Nan zòrèy nou, bri kouri di oubyen sou rezo sosyo, yo fè bri kouri di gen 15 senatè k fèmen kò yo nan chanm otèl, yo pral fè seyans. Foul nan lari a se moman ap dirije vè otèl moun yo k ap fè biznis. Bon, mesye dam, an nou serye, an nou serye. Èske yon moun ka fè sa? Yon moun, sitwayen Z oubyen sitwayen Y, deside fè yon biznis nan yon kominote. Epi ou moute sou radyo oubyen sou rezo sosyo, vous dites du n'importe quoi. La Bonbonne byen grand, men yo pa vle nou antre anndan. Se yon biznis ki gen la. Men nou ka rantre, se yon biznis komès. Men èske nou rete trè, èske manm gouvèneman yo menm yo rete trè konfyan ke apre te gen. Ban m fin reponn kesyon sa. Nou menm nou se manm gouvèneman, nous sommes des invités au niveau de cet espace. Se pa nou ki desidon ki peut entrer ou pas. Ok? Atann, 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 atann. Kesyon aksè, il ne faut pas voir traiter cette question avec les membres du gouvernement. Allez voir avec les responsables de cette institution, de cette entreprise, pour savoir, attends, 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 pour savoir comment y avoir accès. Ok? Pour savoir comment y avoir accès. Je reprends, je reprends. Mwen kwè ke il faut faire la chose avec beaucoup plus de responsabilité. Men èske. Atann, atann, atann. Gen, m ap reponn tout kesyon yo. Gen foul nan lari. M gen yon ti biznis k ap vann piwili. Epi w di, Gen yon moun ki kache dèyè machann piwili a, sa k ap pase? Y ap fonse sou machann piwili a. Y ap mete ti piwili l yo an peril, y ap gaye ti piwili l yo, epi lavi machann piwili sa kapab an danje. Èske machann piwili. Ata, ata, ata. De ce fait, m kwè sa n ap di yo, fò nou di yo avèk plis de responsabilite. On machann piwili, gon moun k ap kouri, gon foul dèyè moun sa, ou di men l kache dèyè machann piwili a, y ap lapide l ak kout wòch, qu'est-ce qui va arriver? M pran metafò sa a pou m di tout kè, pou nou pale nan sans nou te vle pale a. Se nan menm sousi sa k fè nou di ou deja wè ke anba enpratikab, sa vle di gen posibilite pou yo fè seyans yon lòt kote. Se osi senp. Kesyon sa a poze la senatè ki deside ki kote, kan e kòman ils organiseront, ils organisent généralement leurs séances. Akwa nou ta nan minwi la seyans lan pa fèt, kisa k pral fèt? Senatè yo pou mande kesyon sa. Men manm gouvènman. Paske lò konstitisyon an di, le président choisit son premier ministre, son premier ministre a son, le premier ministre à son tour choisit les membres du gouvernement et se présente par devant le parlement pou l ka gen vòt de konfyans sou enonse politik jeneral la. Fritz William avèk manm gouvènman an al nan chanm depite a deja. Yo gen vòt konfyans chanm depite a. Nou fè, nou gen 2 envitasyon deja de la part du Sénat de la République le 11 septembre et aujourd'hui 23. Nou te konn jan li te pase 11 septanm, nou konn jan li pa, nou konn jan jiskaprezan li pase nan Sena a. Poze sèt kesyon o Sena de la Repiblik. Piske konstitisyon an muèt sou okazou ta gen yon enposibilite, la konstitisyon ne prévoit rien. On est dans cette situation là. Sa k eksplike kous kontre la mont sa jodi a? Qu'est-ce que tu entends par course contre la montre? Paske granm maten an nou gentan pwograme pou seyans la fèt. Écoute, attends, attends, attends. Jeunesse ou pas, les faits se, ont une, il y a une habitude où certains faits se déroulent au niveau de la République, on sait comment ça se fait généralement. Ce n'est pas le gouvernement qui fixe les séances, ni à 8 heures du matin, ni à 6 heures, ni à minuit, jan l te fèt yon fwa, ni à midi, ni à 11 heures. Le gouvernement est invité par une institution à travers son président. Donc, l'invitation ne vient pas de nous. Èske w pa panse prezidan pral nan ti soulye l la pou l ta ale nan Nasyonzini san l pa gon gouvènman? Kounye a la, kondisyon yo montre ke sa pa kapab fèt. On manm gouvènman pa gen pou l opine sou santiman prezidan ou pa. Vè kisa n prale la koulye a si seyans la pa ka fèt? Bon, kòm aprè midi an tou nou konnen. M poze w kesyon, kite n ka reponn sitwayen jounalis ou ye, konprann sa. Trè byen. Kesyon sa yo, e pa pou mwen pou n poze yo, se pou n poze a la Repiblik. Si nou nan sitiyasyon jan m sot di l la la, pa rapò a la konstitisyon ki pa prevwa de preskri okazyon yon sitiyasyon prezante. Enben, a se moman la, se pa yon manm egzekitif sèlman pou poze kesyon sa, se a tout la Repiblik. Sa, parèt sou radyo nou, oubyen sou rezo sosyo, di, sa k pase si jiskaprezan pa ka gen seyans nan Sena a? Prezidan ka pran responsabilite l? Je ne sais pas. Je ne sais pas. Jiska prezan m panse prezidan pran responsabilite l. Li chwazi manm gouvèneman, li voye l nan palman. Èske la gon ak ki responsab? Enstale gouvènman an san li pa pase douvan Sena anvizaje aktyèlman nan nivo egzekitif la? Sa a se yon chema vètikal e ke men menm. Pale pou popilasyon an, se pou n konn sa k vètikal nan paske nou pa. Soti anwo rive anba. Sa se pou w pale pou popilasyon an. Soti anwo rive anba. Wi soti anwo rive anba e li k vètikal la. Sot nan syèl la desann atè. Vètikal. Nou pa anvizaje sa nou menm nan nivo egzekitif la? Gen 15 senatè andan moun yo ap vin nan zòn. Senatè la abòde. Èske nou anvizaje sa nan egzekitif la? Kisa? Ale nan pran sans vètikal la. Egzekitif la gen 2 branch. Chak branch yo gen atribisyon pa yo. Desizyon pou enstale gouvèneman, pou enstale yon minis, pou enstale yon direktè jeneral, ça ne vient pas des membres du gouvernement, ça vient du président de la République. Merci. Ok. Dan koko! Dan koko!